poze m la menm, m poze m, ap pran ti lè la menm, m ap gade si m pa wè kèk ti ledi k ap pase nan zòn nan la menm. Fredson? Sa k gen la ti jèn? Ah, ou konnen, nèg la, men. Sa k cho? Apa nou poze, men. Sa k cho, men? Ah, ou konnen, poze, men. M ap fè yon ti mache nan zòn nan, men. Di m non, ou te di ou gen pou al kapital la, kòman vwayaj la te pou ou menm? Ou t ale a? Baz, m te ale, men bagay yo pa tèlman soti byen pou mwen. Sa k pase menm? Pase, ou konnen, men, m pase yon mizè nan machin sa, patnè m. Lè moun yo desann mwen menm, anvan m rive la, ou menm, yo desann, ou konnen, sa vin kòmanse bay, ou konnen m konnen an menm. An, pou sant lan w gen an? Monchè, m pa ba w manti patnè m. Pou sant sa m gen sou mwen patnè m. An, ou pa t benyen anvan w pati menm? M benyen monchè, m janm pati san m pa benyen, sa misye ap di la menm. M benyen men lè yo mete m atè baz. Bagay yo vin di pou mwen menm. M pa ka jwenn machin menm. M fè nenpòt inèdtan kanpe, kanpe, kanpe patnè. Kanpe, m ap tann machin m pa ka jwenn. Ou konnen nan zòn sa yo depi yo mete w atè ou p ap jwenn machin pou Kisa? Epi tou kounya la, al final menm. Kounya la m vin mache a pye, m mache a pye jistan m swe. M vin resi jwenn yon ti kote menm ki gen yon bagay kote yo vann siman, bagay sa yo, ou konprann? M konnen. Kounya m achte yon ti mamit siman patnè, m oblije met nan valiz mwen menm. Kounya chak kote m rive patnè m fò m ap mete siman anba ponyèt mwen menm. Ah, ah, ou prèske monte yon kay anba ponyèt ou, se konsa? M pa p ba w manti baz. Ou wè yon jou, jan m ap gade a la, si wè si m ta ap soti, si m ta ap soti nan yon peyi, yon kòmsi yon kote lwen pou m al yon lòt kote lwen, monchè, nan met siman anba ponyèt mwen, m ka gen yon edifis, kèk gwo kay ki ka grandi anba ponyèt mwen, pase. Kèt, enben, Yvenson, e zanmi m ou ye, sa vle di menm lè, ou wè m prèske pa rete bò kote w la tou, bagay la, i fò sou ou wi. Men, e zanmi m ou ye, m pa ka lage w konsa. M gen yon moun mwen ki vann yon bagay menn, pafen menn, ou pa konprann sa m di la. Li vann pafen. Èske ou panse pafen? Non, e ou manke mete pafen, li vann bon pafen, pafen sa retire tout bagay ou gen menn. E vre menn? Wi. Ebyen kòman w ap fè m jwenn moun nan? Ah, ou konnen, e moun nan e zanmi m li ye menm lè w pa ta gen anpil men fò w ta chache yon ti kòb ban mwen menn. Ou pa konn sa m di la. Nan konbyen kòb m ap ka jwenn pafen sa yo menm? Ah, an kese yon 1000 goud menn fò w ta degaje w menn. Pafen 1000 goud konbyen? Men sa pi bon tou, gen moun ki vann 5000 goud, li bon anpil tou wi. 5000 goud ou di? Anpil menn. Non, m ap, ebyen, mwen m ka fè w jwenn. Men èske sa 5000 goud la ap kite sant la sou mwen? Gade, retire l nèt. Retire l wi. Yon pafen, bon pafen avè l tout gran nèg sèvi menn. Ok, pa gen pwoblèm non. Yo. Ah, ou gen kòb la? Oh, ou deja bon mwen. Monchè, m pa janm. Gon patnè m ki vann li, m pral vann li, fè l ba ou l. Ou pa konn sa m di la? La 5000 goud, wè 5000 goud sa piti. Gade kòb m ta pral regle afè m. Ok. Men yo, fò pa blo m. Non, nèg pa blo, nèg pa blo. Ok, kòman w ap fè m jwenn li? Hein? Kilè w ap fè m jwenn li, kilè? Pa gen pwoblèm, si m pa ka gentan pote l pou ou, m ap bay ti sè m nan pase ba ou l lakay ou, ou pa konprann? Patnè m ou ye, nèg pa blo. Patnè m ou ye, frè m. Ah, monchè, toutan menm. Mwen wè m vle retire w nan pwoblèm nan wi. Oh oh. Gade, wè lè sant sa sou mwen la, m pral mache file tout ti fanm ki gen nan zòn nan. Ya. Ya. Ebyen ok, m ap tann repons ou. M ap voye ti sè m nan kote w, tande. Ok, baz, pa gen pwoblèm. Yes. Ya men. Chèk mesye, si m te ka retire sant sa sou mwen, li t ap enpòtan. Li t ap enpòtan, baz. Ok, m ap tann misye, fò l voye l pou mwen. Oh, Malisa. Sa k ap fèt, cheri? Mwen byen, mwen byen. Ou anfòm? Ok, men. Ou ale? Ah, ti frè m nan ki te voye m pou m pote yon bagay pou ou, pase mete l lakay ou. Ou voye misye pote bagay la pou mwen? Wi. Ou mete l lakay la? Ebyen ok, mèsi man. Yes, hey, ou pa rete? Wi. Poukisa w pa fè yon ti kanpe avè m la menm? Ah, m ap rive devan, m prese, moun ap tann mwen devan. Ebyen ok. Yes, hey. Pa gen pwoblèm. Timoun sa yo nan zòn nan, yo pa pran m avè m, pa rapò de sant sa m gen sou mwen an menm. Sa m pral fè, se m pral retire l. Gade, wè depi m retire l, m pral konsa tou. Julie, kòman w ye? Mwen anfòm sista, kòman w ye madanm? Ala monchè, e sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen, nou la, nou poze nou. Bon, m pa wè w ditou pitit, gad kòman w bèl, sa k regle menm? Ah, mwen la pitit, ah, ou di m bèl, mèsi. Men kote w prale la menm, di m non. Ah, pitit, on ti mennaj mwen genyen, m pase lakay li a, m pa wè l, m konn kote l konn poste devan la, m pral gade kote m wè l. Yes, mennaj Yvenson? Wi, Yvenson. E pa de nèg sa y ap pale ki di yo di ki gen yon sant glò sou li, depi l kanpe nan mitan moun fò moun yo dispoze. Nèg sa y ap pale, yo di ki santi l fò. Pa se sa m pa konnen an, nan nèg sa w ye a pitit. Bon, e pa fòt mwen cheri mwen, e pa fòt mwen poutèt m te gentan santi ke sant la ap touye m, m oblije rete, ou konnen depi w renmen moun nan. Zanmi. Wi, m oblije rete. Ok. Ebyen antoulèka pitit m p ap kenbe w non, kòm ou di m se dèyè do w prale, ebyen ale non, n a wè ankò. Ok madanm, m ka wè tande cheri. Dakò cheri. M pral wè si m wè l kote l konn chita nan baz la. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Zanmi, hey, ki jan de lanmou lanmou sa ye menm? Sa pa menm yon lanmou avèg non, sa se yon lanmou nan bouche. Oh, pou yon nèg santi fò konsa, pou kwè nan nèg sa, pou tèlman renmen nèg sa, pou w fou pou li konsa, gadon lanmou papa. Ok, m ale. Kèt mesye, m pa konn sa pou m fè men m renmen Yvenson, m ap oblije ret ansanm avèk li. Tout kote w pase, tout moun yon sèl bagay y ap pale, ti gason tou santi graw, li tou santi fò, ah! M ap oblije m ret ansanm avèk li, bon m al wè si l poste l nan baz li a devan. M pa konn konbyen jou men m pa janm wè mennaj mwen menm. M pa pase bò kote l menm, m pa konn poukisa. Tout moun pati abandone m menm. Petèt yon bagay m gen sou mwen tout moun pati abandone m. M ap gade jodi a si manzè p ap vin kote m. Oh oh, Yvenson. Sa w fè la? Mèsi. Mwen la m anfòm. Ou byen? Wi. Non, ou konnen, m pap, menm kwè m pa vini, m pap lage w nèt. Bon, sa w ap fè la menm, m pase lakay ou a m pa wè w. Ou konnen m te bò ti la anba epi tou, m pase la kounya. M poze ban m, m ap poze m anvan m antre lakay la, paske ou konnen moman an tèlman fè cho, m pa ka ret anndan kay la, m poze m. Men pa fòt mwen non k fè m pa vin lakay ou a tou. Ebyen sa k pase? Kòman sa k pase a? Atò w pa wè sa k pase a? An kòmsi poutèt sa ou tou ou kase, ou abandone m, ou pa vle pase kote m. M pase yon lè konsa. Kòman yon lè konsa ou pa ka gen mennaj? Lè m pase lakay ou a, gade, sant bagay la vanse touye m, vanse mete m deyò. Ou pa ka abandone m konsa, ban m di w. E bagay ou pa t konnen. M jwenn solisyon an. Ou jwenn solisyon an? M jwenn solisyon an. Paske, ou konnen m tèlman konnen aprè sa k te pase m pandan m te al la, pandan m te al kapital la. Aprè tout sa k fin pase, kounye a m t ap pale a yon zanmi m, zanmi m nan di m l ap fè m yon solisyon. Kounye a la li t ap eksplike m yon moun ki vann bon pafen. M te, se konsèy li ban mwen. Li prefere m yon pafen ki vann 500 goud. Omwen 2 pafen. Men m achte, m ap achte, m te ba l 5000 goud. E li ban mwen la. 2 pafen m achte, 2 pafen. 2 bèl pafen. M pa ba manti men, bon pafen wi. Bon pafen, paske pafen sa yo, se bagay prezidan, senatè, se yo menm tout mete. Moman pase, Jovenel Moïse vini nan yon rankont isit la. E li menm li mete sou li. Lè l vini, pandan l ap pale a prezidan isi a, genlè sant pafen an tèlman monte. Ou konnen Jovenel. Wè prezidan isi a, li konsa, oh monchè, nou tout gen yon bèl fout wè. Jovenel di si, si, bon bagay. Wè si e ta vre, si e ta vre, kounya m pral lakay ou a chak jou. Chak jou? Wi. Non, w ap vin pase tout jounen an lakay la nèt. Tout jounen an nèt. Mwen kounya lòt moun mwen nan lari. Non men pa fòt non mezanmi. Bon lè m al lakay ou a, sant bagay la ou se vin konsa mèt ou deyò. Ou gen pou sipòte l nenpòt jan sa ye wi. Ah men m oblije sipòte l, si m pa sipòte l m pa ta prale ditou. Non, ou fè pwen, ou fè pwen. Ah men antoulèka, èske m ka wè pafen? M pral chèche l. Al chèche l. Mwen gen pou erè, fòk li Oh oh, fò m wè l mezanmi, pou bagay sa ta retire sant sa sou pou m pa ta wè l. Al chèche l pou mwen. Wi, m ap tann ou la menm nan. Ok. Mezanmi. Mesye, si Yvenson ta jwenn yon pafen pou retire sant sa sou li vre mezanmi, peyi a gen pou chanje tou. Mezanmi lè w al lakay ti gason sant bagay la vanse mete w deyò, sant la ap di w pa antre, pa antre, pa antre. Kèt mesye, ban m wè. Djoulie sipoze kontan wi menn. Fòk Djoulie kontan paske pou pafen sa m achte a menn. M panse manzè ap kontan menn. Fòk manzè ta pase yon bèl moman baz. Paske manzè pa t panse m gen kòb. E sitou nan moman sa la pou m jwenn 5000 peso pou m achte 2 pafen menn. Manzè ap kontan anpil. Bon, sa k pase cheri? Oh, mezanmi, m panse m ap vini ankò, m panse w bliye. Poukisa m pa t ap vini? Tann dat sa. Oh, bon, m al dèyè yon bagay ou pi cho pase m menn. Non, e pa pi cho pase w, tann dat ou mete m kanpe la, mezanmi. Ou pa di m kè w se loto. Oh. Zanmi a gen rezon. Pou moun gen mennaj ou wè sant ki sou li fò w pa ka kanpe bò kote l. Oh. Kè m pa renmen lè w ap di m jan de bagay sa yo. Antoulèka cheri moutre m bagay la, moutre m paske kè m cho. Kè w cho? Wi, kè m cho. M pa ta moutre w. Talè m pa tounen avè l m pa moutre w. Poukisa? M pa montre w men. Non men fò w montre m li. Non sèlman ou konnen w ap di m oh, oh. Paske ou konnen m renmen w. Fò m al lakay ou chak jou. Fò m wè bagay la pou m wè si sant lan ap soti sou ou vre. Ok, ok, pwouve m. W ap pwouve m, w ap vin pase yon jounen lakay mwen avè m. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ak sa. Ou konnen m pa gen pwoblèm ak sa. Tou lè bagay, tou lè bagay. Ebyen ok cheri, m ap montre w pafen. De pafen, 5000 goud m achte. Men premye a. Men dezyèm nan. De bèl pafen cheri. Oh, poukisa w sezi a? Cheri, sa e mistoline li ye, sa e bagay yo rense rad wi. De pafen m di w m achte pou 5000 goud. Lè w fin lave rad la, sa e bagay ou rense l wi. Sa e pafen li ye, pafen m achte pou 5000 goud. Mezanmi, mezanmi. Men bagay ou, nèg la sòt li enbesil mesye, sa e bagay yo rense rad li ye wi. Mwen menm ki enbesil la? Ah, m achte de pafen pou 5000 goud. Ah, wè ou menm, ou pa moun pou moun rete avè w tande, mèsi. Kèt mesye, m achte pafen, m pap okipe l, pafen, m ap sere l. Nou wè kòman n sot griyen dan nou mezanmi. Pa bliye abòne ak chanèl nou an epi pataje videyo nou yo epi kòmante, like pou plis videyo. Medam, bay non chanèl la. Bokal TV a. Kot limena sa yo soti? Menm sa nou pa ka di, non chanèl la se Bokalike Team. Pa bliye abòne.